Entènot frè m ak sè m yo, m salye nou trè fò. Nou se Chérubin Jovial ou Jojo Guitar. Sa se pou ou menm ki apèn vizite kanal sa. Donk, nou santi nou kontan ankò yn fwa jodi a pou nou vini avèk yon bèl leson pou ou. Nou kwè ke se misyon nou e pou n chache pou ou chak jou pou n vini avèk yon nouvote oubyen yon lòt nivo ki pral pèmèt ke ou menm ou pwogrese. Yon sèl bagay, ou menm ki apèn vizite kanal sa, donk nou si ke ou pa prale san ke ou pa ban nou yon abòne ou dimwens ban nou yon like, ou dimwens tou nou kwè ke ou menm ki deja se pitit kay la, ou pap ezite pataje kontni yo ansanm avèk yon lòt zanmi, yon fason pou kontni yo rive menm jan l frape pòt pa w pou l frape pòt yon lòt, l ap itil ou konsa l ap itil yon lòt. Nou kwè ke ou pap nan fè egoyis avèk nou, menm jan nou menm tou nou pa nan fè okenn egoyis avèk okenn moun paske nou tout se zanmi m, nou tout se frè m, konprann? E nou konnen gen anpil medam ki anba paj sa, donk anpil medam ap swiv nou, donk nou tout se sè m, nou tout se frè m, e nou kwè ke n ap mache ansanm. Bon, e san ke nou pa fè twòp kòmantè, leson nou jodi a se pou nou montre w gam amonize, men se an setyèm. Sa vle di ke gam amonize avèk yon setyèm. Nòmalman nou te fè l senp deja kote ke nou te fè gam de do majè amonize pou ou. Nou te fè pwogresyon akò yo trè senp, kote ke yo te sonnen avèk 3 son, men kounye a la nou tyen aske pou nou vini avèk yo, avèk pwogresyon yo, avèk yon setyèm sou chak akò sa yo. Sa vle di ke chak akò yo pral sonnen avèk 4 son. Nou kwè ke w ap renmen leson sa, paske gen anpil fwa lè yon moun ap jwe, anpil fwa lè mizisyen yo ap jwe legliz, alò sitou pou debitan yo, e pafwa se sèlman akò senp yo yo gen abitid pase, ou konprann, akò triyad yo, ou konprann. E men nou menm nou vle pou nou vini avèk kèlke lòt koulè pou ou, yon fason pou nou ale vè lavan. Ok, ann pran ti poz epi n ap tounen kounye a. Donk, medam, mesye, nou retounen. E nou retounen nan objektif pou nou prezante w dirèkteman sa nou pote pou ou a. Ok? Donk, kòm etan done ke se gam de do majè nou pote pou ou, men gam de do majè ki ap amonize avèk setyèm. Lè n pale de gam de do majè k ap amonize avèk yon setyèm, se pa sèlman kòmsi pase nòt la, pase gam nan avèk sèlman degre yo, senpleman. Men se plito yon akò, yon akò sou chak degre sa yo, ou konprann, e ki ap, chak akò sa yo ap fèt an setyèm. Donk, si nou ta fè yon ti rapèl pou ou kote ke nou te ka repase gam de do majè pou ou, kote ke n ap fè l soti nan premye do a pou rive nan dezyèm do a, ou konprann? Lè n pale de premye do rive nan dezyèm do, nou kapab fè l premyèman avèk pozisyon sa a, pa egzanp, pozisyon sa a ki trè izyèl, nou te ka fè l konsa. Sa vle di ke la nou soti nan do, e pou nou rive nan do sa a, la se premye do, se dezyèm do. Ou konprann? E nou te ka fè l konsa ankò. Donk, nou te gentan fè gam de do majè pou ou, epi fè, epi montre w estrikti tout gam majè yo. Ou konprann? Sa vle di ke nou te montre w yon estrikti jeneral. Men sa, se pa etonan pou nou toujou fè yon ti bwosaj. E kote ke si nou ta prezante l pou ou sou yon sèl kòd, nou te ka pran senkyèm kòd la, epi nou t ap kòmanse dirèkteman nan twazyèm kaz senkyèm kòd, epi n ap pran se 3, twazyèm kaz, ou konprann, ki se do, senkyèm kaz ki se re, setyèm kaz ki se mi, epi uityèm kaz ki se fa, dizyèm kaz ki se sòl, douzyèm kaz ki se la, ou konprann? Epi katòzyèm kaz ki se si, dirèkteman nou tonbe nan, dirèkteman n ap tonbe nan kenzyèm kaz ki se do. Sa vle di la nou rive nan dezyèm do a. Menm jan si nou te fè l konsa. Ou konprann? Sa vle di, sa se premye do a, sa se do ki a loktav la. Ou konprann? Sa vle di ke la, nou te ka rekòmanse ankò. Ou konprann? Ensi de swit, m te ka toujou rekòmanse ankò la si m ta vle. Se yon bagay konsa li ye, sa vle di ke se yon anchènman soti nan grav ale vè legi, ou di mwens sot vè legi ale vè grav. Alò, anchènman ou di mwens echèl mizikal la se konsa li ye. Donk, kounye a la se pa konsa n ap fè l, men se plito yon akò sou chak degre sa yo nou sot jwenn la. Pa egzanp, olye ke n ta pase yon do kòmsi ki fèt sèlman konsa, oubyen konsa, men plito n ap fè yon do 7 majè plito. Epi, nan dezyèm degre a nou konnen se re l ye, kote ke n t ap gen yon akò avèk yon nati minè. Men, olye ke n fè re minè, ki te ka fèt konsa, ou di mwens ki te ka fèt konsa, alò sa se pozisyon ki pi pwòch do ke m te fè la, men n ap pito fè yon do minè 7. Ou konprann? Apre sa, n ap fè yon mi minè 7. Olye ke pou n ta fè yon mi minè senp, ou konprann? Sa se yon mi minè natirèl, ou konprann? San okenn ekstansyon ki ajoute. Men la nou fè l pito avèk yon ekstansyon 7. Apre sa, n ap gen fa. Fa li menm nati l se toujou yon 7 majè. Sa vle di se yon fa majè avèk yon 7 majè. Ok? Apre sa, n ap tonbe nan sòl. Sòl la li menm nati l se 7, dirèkteman 7. La nou pa di 7 majè non mezanmi. Nou di sòl k ap fèt avèk yon 7. Sa vle di, lè n pale de 7 sa, dirèkteman 7 la, se yon 7 bemòl li ye. Ou konprann? Se yon 7, li pa yon 7 majè. Paske, pou m ta genyen yon 7 majè, dirèkteman, grenn sa a, konprann? Grenn sa a li menm ki vin voye l 7 la, se yon grenn, piske se nan sòl mwen ye, grenn k ap voye l 7 la se yon grenn fa dirèkteman. Men, si e sèlman si se yon 7 majè ke m t ap genyen, fa pa t ap ka rete natirèl, li ta sipoze dyeze, paske, alò, la, mwen gen yon sòl 7 majè. Men, e pa sa m bezwen, mwen bezwen yon sòl 7. Apre sa, m ap fè yon la minè, 7. Apre sa, m ap fè yon si 7 diminye. Apre sa, m ap tonbe dirèkteman ankò nan do. Sa vle di do a li menm, l ap tou menm nati a ki te 7 majè a. Menm lè ke m fè l la, e toujou menm bagay. Sof ke li repete dirèkteman nan lòt oktav. Ok! Donk, mezanmi, se pa, alò, se pa trè konplike. Mwen fè l sou yon sèl kòd. Alò, se yon fason pou rann e fasilite pou n konprann. Men se pa toutafè e sou yon sèl kòd nou pral, nou kapab fè l vrèman. Pa egzanp, si w ap chante yon kantik, kote ke w ap jwe, ou konprann, ou gen posibilite pou pase akò a nenpòt pozisyon. Men, sa ki enpòtan se konnen pozisyon akò yo. Konprann? Sa k pi enpòtan se jis pou konnen pozisyon akò. Kòmsi m ta di w plizyè pozisyon. Aprann plizyè pozisyon. Ok? Si m ap resi fè l nan lòt pozisyon, m ap fè l, m ap fè l konsa. M te ka fè yon do 7 majè ki fèt konsa. Ou konprann? Sa ta reprezante pi fasil ke sa. Apre sa, m ap fè yon re minè 7. M ka fè yon re minè 7 konsa. Ou konprann? Apre sa, m ka fè yon mi minè 7 konsa. Konprann? Apre sa, m ka fè yon fa 7 konsa. Alò, 7 majè, m pa pale de fa 7 dirèkteman, se yon fa 7 majè. Ok? Apre sa, m ap fè yon sòl 7. M ka fè sòl 7 la konsa tou. Apre sa, m pral fè yon la. La minè setyèm. La minè setyèm nan kapab fèt konsa. Men m ka fè l konsa tou. Ou konprann? Alò, ou plis itilize estil de akò sa yo, sitou lè w ap jwe estil djaz sitou. Ou konprann? Sa te ka parèt pi fasil, paske avèk yon sèl dwèt m fè akò m. Oubyen sa. M ka fè sa tou. M te ka fè sa tou, ou konprann? M ka fè sa. Lè sa, mwen elimine kòd sa, m pa jwe l menm. Ok? Apre sa, m ap vin fè yon si 7 diminye konsa. Apre sa, dirèkteman, m ka tonbe nan yon lòt do. M ka tonbe ankò nan do majè 7 konsa. Oubyen konsa. M ka fè fa 7 la konsa tou. E fa 7 majè a konsa. Ou konprann? Alò, dirèkteman, sa se do 7 majè ke m te fè la, men nan lòt pozisyon isit. Ok, donk, mezanmi, nou kwè ke depi se moun ki ap chèche pou yo devni yon mizisyen du vrai, ou konprann, sa vle di, se pa sèlman yon enstrimantis, jan de moun sa yo, yo p ap rete kòmsi si yo fin wè yo fin kenbe akò sa a, epi pou yo di se sèl li menm y ap kenbe, kòmsi yo ka jwe yon ti mizik ladan l, ou konprann, oudimwens yo ka kenbe 3 akò de baz. Ki se do, fa, sòl. Ou konprann? Avèk sa, 3 akò sa yo, ou ka fè anpil bagay, ou ka jwe bèl gwouv ladan yo, ou konprann? Men se pa toutafè, ok? Alò, se pou rezon sa nou menm tou, nou gen devwa pou nou pote yon bagay ki pi nèf e yon bagay kòmsi ki gen plis nivo pou ou a chak videyo ke n ap poste. Nòmalman, pou nou pran sans akò sa yo, Alò, nòmalman pou nou kapab wè dirèkteman vizibilite kòman nou kenbe akò sa yo, n ap toujou mete akò yo pou ou, kòmsi non sèlman nou di w akò a, men w ap toujou wè akò a nòmalman afiche, ok? Alò, se yon bagay konsa l ye. Nou pa gen okenn daso n ap bay, ou konprann? N ap ba w bagay, n ap ba w l byen. Senpleman, ou menm, ou gen devwa pou ede nou. Kòman w ap ede nou? Se ede nou pataje kontni yo avèk lòt zanmi, pataje yo nan gwoup WhatsApp, pataje yo, pataje kontni yo sou paj Facebook ou. Epi konsa w ap ede yon lòt moun dekouvri sa ke w ap jwenn yo tou. Epi nou menm tou w ap ede nou avèk kanal la, w ap ede l avanse, ok. Sa se patisipasyon pa ou. Donk, n ap pwofite di w tou, Montre ou fè tip de pwogresyon amonize sa a nan gam de do majè a, se pa tout sa. Sa vle di ke tout lòt gam yo, ou di mwens tout lòt tonalite yo, genyen l konsa tou. E pou ou menm pou w kapab jwe nan yon, pa egzanp, pou w kapab jwe nan tout tonalite, pou kèlkeswa moun k ap chante a, pou w pa gen pwoblèm, fòk ou oblije aprann yo nan tout tonalite. La a ou oblije aprann tout. E ou kapab fè l nan do dyèz, ou kapab fè l nan re, ou konprann? Ou kapab fè l re, re, mi bemòl. Ou kapab fè l nan mi bemòl, ou konprann? Ou kapab fè l nan sòl bemòl. Ebyen, ensi de swit. Pou rezon sa a, si ou menm ou ta enterese pou konn tout lòt, m ta di kan amonik sa a, jis n ap lage nimewo sa a, w ap jis ekri nou prive, epi n ap gen, n ap ba w aksè kòmsi pou w konnen plis bagay, ok? Pli pwofon, e se pa pwoblèm, n ap kapab resevwa w yon fason prive, epi pa ezite ekri nou, epi n ap avanse, ok? Donk, mezanmi, gen anpil bagay, gen anpil bagay, men nou konnen, nou menm tou, n ap bezwen ti èd ou tou. Alò, se yon bagay konsa l ye. Si w ta di ke si w ta di ke w ap chante yon ti kantik, ou ta di, bon, kouman m pral pase akò sa yo sou kantik sa? Nou ka fè chwa de yon kantik, alò, se pa chante n ap chante pou vrè non, jis n ap bay yon ti egzanp. M ap fredone pou nou. Ok, m pa konnen kijan w konn fè l deja, men alò, ti egzanp sa m bay la, m pa konnen kòman w wè li sonnen. Donk, w ap santi gon lòt koulè, ou konprann? W ap santi gon lòt koulè, sa sonnen byen. Se yon bagay konsa la, ou gen plis bagay lanmou. Alò, tout sa yo toujou se aksan egi yo ye. Gen plis bagay toujou w ap bezwen pou aprann. Ou konprann? Alò, nan amonizasyon an, gen anpil bagay ladan l, mezanmi. E donk, se pou rezon sa, n ap bezwen fòk nou etidye anpil. Vwala, kounya la, m ap jis pase akò yo pou nou yon fason kòmsi, si n ta di konsa n ap ritme l, oudimwens, alò, nou ka ritme l, yon fason pou fè deplasman yo nan tan konvenab. Oke? 1, 2, 3, 4. Nòmalman nou fè akò yo, nou pase akò yo yon fason kòmsi si ou ta vle fè deplasman yo pou tou itilize, alò si w vle tou fè deplasman yo kote ke w ap itilize teknik pou deplasman an tou, ou sipoze fè l yon fason konsa. Pa egzanp, sot nan youn pou al nan lòt. Se sa k pral rann kòmsi lè w ap jwe pou w gen pou deja gen abitid, pou men an deja gen abitid kòmsi fè chanjman akò yo, paske chanjman akò yo konn bay anpil pwoblèm tou, pou lè ke wap fè, lè ke wap sòti nan youn epi pou ap janbe ale nan lòt, ok. Alò bay dwèt, bay dwèt yo abitid la mezanmi, epi se konsa nap pwogrese. Donk, pou jodi a, se te tout leson nou pou jodi a. Nou kwè ke randevou nou se pou yon lòt videyo, a la pwochèn, ok, bye bye!